Jis lè li dò. Bon, pou yon aksyon m fè, aksyon m fè a, m bat, m ba yon nèg yon kout baton. M bat li, li mouri. Enben, se misye domaje m, li domaje enterè pa m, m domaje l tou. Enben, mwen menm, li pa tchwe m, mwen menm, misye mouri. Enben, m pale w la wi. Wi, li kase dwèt mwen. Mwen menm m pa gen la, m pa ka travay, m pa ka fè anyen. Bagay, li menm l ap mache fè lwen. L ap mache fè lwen, li di konsa li menm, li domaje mwen. San anyen, m pa gen anyen avè l. Paske li di konsa, e Latibonit m soti, m sot Latibonit, fò m vini, e si m pa ka vin mete l deyò la. M fèt an 63. Men ki kou l te ba ou menm? Bon, ki kou l ban mwen? Misye al fè maji pou mwen. Kay bò kò l, li fè m tonbe sou ponyèt mwen, ponyèt mwen, dwèt mwen kase. Wi, li menm. Paske m te di mache, m te mache tout, pale tout fanmi yo. M di konsa depi w wè m fin konnen ki moun ki ban m domaje dwèt mwen an, m pa ka itil tèt mwen anyen. E moun nan m ap remèt li kou a tou. A menm men an m ap remèt moun nan kou a. Kisa w bat li konsa? Bon, m te gen yon mato nan senti mwen, m ba misye kout mato a vre. Ay kote l pran, l pran. Neve m li ye. Pitit ti sè m. Sou gwo, gran vid. Vandredi a, jedi a m al anba. M te anwo lakay. Ou kache la anwo a. Men ou konn tiye moun deja? Non. W ap atann ou menm? Men sa m ap atann mwen. Sa m ap atann mwen. De chans, lanmò. Lanmò, prizon. Enben, lanmò ap pi bon pou mwen tou. Vwala, n ap raple ke se mesye sa ke lapolis rive apreyande maten an, aprè ke l te fin komèt yon zak, e m kapab di nan zòn, nan dezyèm seksyon an, lapolis rive mete men sou li. E n ap tou pwofite voye yon gwo kout chapo pou lapolis k ap fè yon travay eksepsyonèl, enpekab sou zile a, malgre efektif lan li pa anpil. E nou ba nou randevou a la pwochèn.